Bonswa, bonswa, bonswa lajenès. Lajenès, mwen vin ak yon ti videyo pou nou la, li si tèlman bèl. Pwofite gade l, men pou w gade l, fò w ka abòne avè m. Kot sa w pa ka fè la? 2 moun mwen manke. Mwen jis bezwen 100 moun sèlman. Mwen jis bezwen 100 moun sèlman. Mwen manke 2 moun. Prese abòne avèk chanèl la. Se sèlman sa w ka fè pou mwen. Abòne a chanèl la epi w gen plis avantaj ke w pral jwenn tout bèl videyo ke nou pral voye yo. W ap kapab resevwa yo sou telefòn ou. Jis abòne avèk chanèl la. Se pa sèlman gade videyo yo epi san ke w pa abòne. Silteplè, tanpri rann mwen sèvis la, abòne avèk chanèl la. Abòne avèk chanèl la. Sa m ap pwofite di nou tou, pa bliye lave men w. Lave men w se solisyon kowonaviris la. Lave men w se solisyon ki pou ede w avèk kovid 19 la. Lave men w, pa bliye lave men w. One love, se te atis Malouko. Malouko one love, lave men w. Voy a declamar un poema que tenga por título Tú eres el hueso de mi carne. Eso significa en francés, Tu es l'os de mes os et chair de ma chair. Eso significa en créole, Ou se zo kòt mwen. Primeramente, pido perdón a las personas que no entienden criol, porque no voy a declamar en español, voy a declamar en criol. Y para esta razón, voy a elegir una señorita en esta sala para decirlo. Es este poema, Tú eres el hueso de mi carne. Ya buena audición a todos y a todas. Se fene m ap fikse Daphné konsa, ou se zo kòt mwen. Tan pou m ta ba w matlòt, m pite dòmi san chòt. Tan pou m ta ba w zikòt, m pito chòchòt ou. Wi, moman an li enpòtan. Mèsi a Frè Hens. M swete chak moun ki la yo gen zo kòt yo. Pou yo pa janm ba l matlòt. Ou dakò? Enben aplodi Frè Hens fò mèsi. Mèsi. Voy a declamar un poema que tenga por título Tú eres el hueso de mi carne. Eso significa en francés, Tu es l'os de mes os et chair de ma chair. Eso significa en créole, Ou se zo kòt mwen. Primeramente, pido perdón a las personas que no entienden criol, porque no voy a declamar en español, voy a declamar en criol. Y para esta razón, voy a elegir una señorita en esta sala para decirlo. Es este poema, Tú eres el hueso de mi carne. Ya buena audición a todos y a todas. Avanse, avanse, zokòt, avanse, zokòt. Atansyon wi, chèf la. Se vre? Buena audición a todos y a todas. Bonne audition à tous et à toutes. Ou se zo kòt. Ou se zo kòt mwen. Ou pa rele silòt, ou pa nanòt ni lòlòt. Menm si gen zòt, m p ap bezwen pase w o vòt, paske m pa wè lòt. M pa gen zòrèy tchòtchòt, m pa rele bòyòt, men m ka fè w fè tchòò. Ta sanble w gon gwo bòt, èske m mèt vin pran nòt? Pa kwè w p ap fè yo bon menòt, m pa bezwen al kache nan yon gwòt. W ap mete m nan yon kay an chanmòt? Èske w konn monte kannòt? Mwen avè w ka fè bon rekòt. Cheri kòkòt, m santi m ta pike w bòkòt. Anmwey! Ou pa gen bouch wòwòt, ou fè bon ji kawòt. Ou pa yon fanm sòt, ou se yon fanm fòt. Wè lè nou fin marye, menm si w fè m fache, m p ap pou anba kalòt, paske m ap renmen wè lè w san kilòt. lage l konsa, hein. Pa ta lage l konsa, hein. Tomat vèt. Pou m aji tankou yon pilòt, pou m fè w vale m blòt, pou m fè w fè kalòt. M pa nan radòt, menm si gon bann tripòt. Ou wè pase pou m ba w matlòt, chak swa m pito dòmi san chòt. Sa pi rèd ke Jesifra. M ap karese asetòt, m ap antre nan yon pòt pou m awoze yon gwo tòtòt. Bravo, bravo. Se zokòt. Kanpe pou mwen, maestro. Ou konn sa k bèl nan zokòt la, se lè m mete yon siksè Daphnée konsa. Ou se zokòt mwen. Tan pou m ta ba w matlòt, m pito dòmi san chòt. M fè yon kou. Tan pou m ta ba w zikòt, m pito chòchòt ou. Wi, moman an li enpòtan. Mèsi a Ernst. M swete chak moun ki la yo gen zokòt yo. Pou yo pa janm ba l matlòt. Ou dakò? Enben, aplodi frè Ernst fò pou mwen.